Mwen te konn trè byen mwen ta pral pran baton, paske m konnen gen gwo enterè ki te dèyè kesyon etanòl la. Kleren an pral mouri, menm jan sik la te mouri, menm jan kafe a kapab mouri nan peyi Dayiti. Mwen te toujou panse ke yon antreprenè, yon biznisman nan peyi Dayiti, li pa kapab soud, avèg a tou sa k ap pase nan peyi a. Se sa k fè ke lò plantè distilatè Gildivye Leyogàn te vin jwenn mwen, yo eksplike m pwoblèm yo. Mwen reyalize yon bagay ki klè, se devwa pa m kòm pwopriyetè yon stasyon radyo k ap bay enfòmasyon bay piblik la, kòm jounalis k ap bat pou piblik la gen bon enfòmasyon, se devwa m kòm agwonòm tou, piske se agwonòm mwen ye, pou m te kapab resevwa enfòmasyon asosyasyon plantè avèk distilatè te ban mwen sou yon pwoblèm ki grav. Lò frè m yo chita nan biwo m, yo di m, atansyon wi, kleren an pral mouri, menm jan sik la te mouri, menm jan kafe a kapab mouri nan peyi Dayiti. Lè sa a, kè m sere, m di woy! Mwen di yo, ann nou al pale pou nou ranmase pwoblèm nan, pou nou konprann ki pwoblèm ki genyen. Yo di m etanòl, fo kleren. Premye pwen. Lè sa a, nou fè de, twa, kat pwogram pou fè pèp la konnen ki gravite maleng nan. E se te yon maleng ki grav, paske sa reprezante plis pase 150 000 moun k ap viv de kann, k ap viv de siwo, k ap viv de rapadou, k ap viv de kleren. 150 000 moun nan leta malsite peyi a ye a. M di non, mwen pa kapab reziste a pwoblèm sa a. Mwen te konn trè byen mwen ta pral pran baton, paske m konnen gen gwo enterè ki te dèyè kesyon etanòl la. Men de.